Bonjou, bonswa tout fanmi Choloto 509 yo, kòman nou ye? N espere ke nou tout byen gras a Dye. E jan n souvan di l, wè yon lòt jou se yon gras, se yon benediksyon. Jodi ankò yon fwa, sa fè, sa se dezyèm jou e nan mwa davril lan. Donk, nou pral gade ansanm kòman sa pral ye. N ap pran le swen, le tan pou n kapab di byenveni a tout ansyen abone nou yo, byenveni a tout nouvo abone nou yo pou yon tout nouvèl videyo sou chanèl pa w la, Choloto 509. Jodi an ki se 2 avril 2023 a, nou pral gade ankò yon fwa kòman sa pral ye e pou konsènan pwobabilite. N ap di w menm si w fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w chanèl sa se yon chanèl ki la pou bay pwobabilite konsènan Georgia, Florida avèk New York. Ou kapab toujou jwe e pwobabilite nou tou nan lòt lotri ke w dezire. Men E an tèm de plis presizyon, se pou Georgia, Florida avèk New York. Yè, nou kapab di w ke e ou wè 511 te arive sòti, se te nan New Jersey, se yon loto 3 chif ke nou te bay. Nou te plis, nou te presize l e li te sòti pou nou fè tchèk pou Georgia, Florida avèk New York, la l sòti nan New Jersey. Yon fason pou n di w ke e presizyon yo, fanmi yo, dèfwa ou konnen se pwobabilite, yo pa fiks a 100 pou 100, men kanmenm se chif. Si w pa rann kont, si w tante yon chans, ou kapab frape jou an. Donk, deja rete nan fen videyo an, nou pral dekouvri ansanm e ki boul n ap gen pou favori jodi an. E boul pou soutni, boul pè, yon ti boul loto, loto 4 ekstra maryaj, loto 3 chif ki pwobab pou frape selon tchèk ke nou pral fè pa rapò avèk kalkil yo. Byen avan ke nou kòmanse, e jisteman, la fami, nou konnen ke nou, amwens ke ou ta yon nouvo abone, ou pa konn sa, E premye bagay pou fè zanmi pa m se prensip de baz. Eseye fè videyo sa a siperyè a omwen 200 like. Nou kapab fè l fanmi yo. E bon, ta sanble lòt ane e lòt mwa si Dye ve fanmi yo. Moun yo manke sipòte e boul sen e pou Malgre gen anpil moun ki poko wè l, sèt, men fanmi yo like boul sen yo. Gen anpil moun ki gentan wè l, nenpòt 1200 konbyen moun gentan wè videyo an. Like yo a di son, wa di si, bon, franchman, like yo vrèman ba fanmi yo. Donk, lè nou mete videyo yo, se pou pwòp fanmi nou yo. Men si fanmi yo pa satisfè, donk nou ka pa lage tip de videyo ankò, sa pral depan de konsantman an, paske se sa. E nou kapab di w, se sa k fè dèfwa nou konn fè sondaj pou n konnen èske la majorite moun ap dakò ou pa. Donk, fanmi yo, videyo se pou, se espesyalman pou fanmi ki abone yo. Men si nou abone, nou mete videyo yo, men nou montre ke nou pa apresye l, se si e sèten, nou pa bezwen lage tip de videyo sa yo ankò. Dezyèm bagay pou fè se abone si w poko fè sa, epi aktive ti klòch de notifikasyon sou tout pou pa rate youn nan videyo n ap lage yo. Epi pataje videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Gen fanmi ki ap mande boul pè pou mwa davril 2023. Se toujou prèske nan menm lojik sa. Si nou fè yon, si nou fè videyo an espesyalman, e nou kapab fè lè yon fanmi mande yon boul, e yon videyo boul pè pou mwa davril lan, se kèk fanmi ki mande l, men si la majorite fanmi pa mande l, donk, dèfwa, li pa vo lapèn pou nou fè videyo an, paske, e anpil fwa lè nou fè l tou, gen fanmi, anpil fanmi pa apresye, pa montre ke like yo pa monte jan pou yo ta monte an. Nan dat di jou jodi an, fanmi yo, ki se 2 avril 2023, paske nou pa renmen lè nou fè videyo yo, se kòmsi yo manke e valè, paske nou travay sou videyo yo, fanmi yo, nou pran tan. Donk, lè pa gen apresyasyon, like yo pa monte, nou santi ke sa nou fè an, li pa, e nou pa vrèman kreye yon tan vrèman, fanmi yo, lè nou fè l, nou montre ke pwòp fanmi nou pa montre gen apresyasyon, donk sa pa fè nou di byen menm. Donk, sa pa vo lapèn dèfwa pou nou fè tip de videyo yo, si pa gen ankourajman. Jodi an la, fanmi yo, se 2 avril 2023. N ap raple w gen yon sen k ap fete. E sen sa, zanmi pa m, li rele Sen Franswa de Pol. Ok, tout fanmi ki poko gade tout boul sen pou mwa davril 2023, nou kite link la anba nan deskripsyon an pou ou. Dayè, depi w pral gade videyo maten an, minyati la, foto ki sou videyo an, li tou ekri Sen Franswa de Pol. Ok? Donk, se li menm, tout boul sen pou mwa davril 2023. Klike ladann, w ap wè ki sen k ap fete, Sen Franswa de Pol k ap fete. Se youn nan sen ki vrèman respekte. Al gade ki boul li bay, ki maryaj li bay, ki loto 3 chif li bay. Yè, Sent Mari Lejipsyèn t ap fete, boul li pa sòti, men imaj li kraze. Donk, fanmi yo, nou konn sa deja, chak grenn videyo nou bay, nou pote, li vrèman espesyal pou fanmi an. Donk la, le 2 fanmi yo nan dat du jour, ankò yon fwa n ap swete Sen Franswa de Paul pase bòn fèt. Ou kapab toujou ki di Sen Franswa de Paul bòn fèt anba nan kòmantè la. Jodi an ki se 2 avril 2023, le 2 nan dat du jour, nou konn jwenn 66, nou konn jwenn 77, nou konn jwenn 58. Sa se dat du jour. Ok. Ekwasyon Georgia. Sa yo te ban nou nan Georgia yè a midi, 273 58 10. 273 58 10. Dèyè 73, la fanmi, n ap jwenn li 88 e 61. Nou konn jwenn tou 79. Dèyè 58, e ki te fè e dezyèm lo, n ap jwenn 46, 2 0, 16. Dèyè 10, ki te fè twazyèm lo, n ap jwenn 89, 47, 68. E konsènan Florida yè a midi, ki sa k te tonbe 921 23 96. Ann ale, 921 23 96. Dèyè 21, la fanmi, n ap jwenn 03, n ap jwenn 45, n ap jwenn 23. Dèyè 23 li menm ki te tonbe, nou konn jwenn 68, e nou konn jwenn 15, 48. Dèyè 96, n ap jwenn 44, 76, epi 46. Konsènan New York, la fanmi, konsènan New York, sa k te tonbe nan New York yè a midi, se 652, e 652, 63, 51. 652, e 63, 51. Dèyè 52 la fanmi, n ap jwenn 04, 78, 09. Dèyè 63, dezole, n ap jwenn 81, 15, 54. Epi dèyè 51, n ap jwenn 33, 47, 83. Fanmi yo, sa se rezime kalkil pou New York, Florida avèk Georgia, jodi an ki se 2 avril 2023. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele kwa de la chans. N ap raple w kwa de la chans lan, se li menm ki pral bay yon ide de kòman e konpòteman e tiraj lan kapab petèt ye jodi an, fanmi yo. Donk la nou pral gade kòman sa pral ye. Ok. Nou pral gade fanmi yo. Donk, fanmi yo, chak grenn videyo nou fè, nou pa fè l pou like, nou fè l pou fanmi an ankò. Men fòk fanmi sa, de fanmi sa ke n ap pale an, montre ke gen yon sètèn apresyasyon pou sa k ap fèt lan. Ou konprann? Donk se sa ki just konn yon ti jan deranje ekip lan. Paske lè nou kapab remake, nou pa fè videyo pou videyo, nou just bay boul, nou bay boul, nou bay boul, nou fini. Ok? Donk nou pran le soin, le tan pou nou kapab fè rechèch, ok? Pou nou gade omwen kòman konpòteman, kòman ki boul sen, tèl sen, tèl sen bay. Ok, li mande tan, li mande yon ekip tan fanmi yo. Donk, meyè fason ou kapab montre ke lè w ap gade yon videyo, ok, pou apresye sa k ap fèt lan, se kite yon like. Ok, e se sur e sèten, ap toujou gen fanmi k ap toujou apresye travay lan. Menm si w tande gen la majorite p ap like. Men w ap toujou jwenn yon 1500 moun k ap di yes, mwen like. Paske li apresye sa k ap fèt lan. Men le pwoblèm se ke la majorite fanmi ki ap gade e konn. Men antouka fanmi yo toujou fè yon fason pou n kapab gade kòman pou n te kapab montre ke nou apresye ekip Chez Loto 509 lan pou travay ke n ap fè an. Fanmi yo, sa se Croix de la Chance, jodi an ki se 2 avril 2023. Pran san w, pran tan w, gade l byen, jan nou souvan di, paske nou tout pa gen menm zye. San w pa rann kont, jodi an, dimanch, ki se 2 avril 2023, senp Croix de la Chance sa kapab fè w fè yon pakèt bagay nan pòch ou, mete yon pakèt bagay nan pòch ou. Sa pral depan de chwa w e li parèt trè pèsonèl. Croix de la Chance lan gen posibilite pou l ba w 3 lo jodi an. Ok, sa pral depan paske li pèsonèl, l ap ensiste. Li bay yon ide de kòman pwobabilite an de tiraj lan, kòman l te kapab ye. Lide w kapab di w jwe 61 pa 19, tèl boul pa tèl boul, sa w tande a ou frape. E gen fanmi ki konn frape ladan l tou. Brèf, san n pa pèdi tan, gentan fè ti capture d'écran ou, ti screenshot ou, dayè e pa pou ekip Joloto 509 lan li ye, se pou ou menm k ap gad videyo an. Gentan pran l, paske nou pral antre nan boul favori. Ann antre dirèkteman nan boul favori nou gen pou jodi an ki se dimanch 2 avril 2023. Premye boul ke n ap pote pou ou jodi an sou fèy nou 2 avril 2023 konsènan boul favori fanmi yo kenbe pou nou jodi an 19 91. 19 91 se yon boul fanmi yo ki fè pati e kwa de la chans. Ki sou kwa de la chans lan, li nan tèt kwa de la chans lan, e n ap di w tou ke 19 91, la famille, se kabalistik de 10 ki te fè, 10 ki te fè twazyèm lo nan Georgia kanmenm. Donk, kabalistik de 10, se 91 pli presizeman, men 91 se revè 19. Ok, revè 91, se 19 ke l ye. Donk siveye pou nou 19 91. Men 19 91 la fanmi, siveye l plis pou nou nan Georgia ansanm avèk Florida. Ok. Epi a par la suite la fanmi, nou kapab kenbe dezyèm boul sa ki favori an se 50 05. 50 05 se yon boul favori ke l ye jodi an ki gen posibilite pou l kapab frape. Ok, paske kabalistik de 51 la fanmi, 51 ki te fè twazyèm lo nan New York, kabalistik de 51 se 50 ke l ye. E kabalistik de 96 ki fè twazyèm lo tou nan Florida, se 05, e 05 se rivè 50. Ok, revè 50 se 05. Donk siveye pou nou 05 fanmi yo plis nan Florida. Ok, nan Florida, ansanm avèk New York, jodi an, fanmi yo. Epi twazyèm boul favori ke n ap pote pou, si nou pa t bay boul sa, m pa t ap santi nou alèz. Se 46 64, la fanmi pou siveye. Paske l fè pati de liy 21, ok, ki te fè premye lo nan Florida. Epi tou n ap di w ke li fè pati tou de liy 96 ki te fè twazyèm lo nan Florida. Donk siveye pou nou plis 46 64 nan Florida ansanm avèk Georgia. Ok. Epi kanta boul pou soutni fanmi yo, siveye pou nou 58 malgre w wè l sòti deja. 58 la se yon boul ki pwobab pou frape paske l fè pati tou de la de dat du jour. Ok. Jodi a ki se 2 avril, 58 85. Ok, siveye l pou nou sèlman nan Georgia. Epi dènye boul favori ke n ap pote pou ou, se 67 la fanmi. 67, 76. Rezon an senp paske ekivalan de 12, 21 ou wè k ap enpoze l lan. Ok, 60, ekivalan de 21 se 67, 76 ke l ye. Ok, siveye l pou nou. Fanmi yo nan Florida avèk New York. Epi nou kanpe la. Kanta on grenn boul pè n ap just bay, boul pè dirèk jodi an se 11 ke l ye. Rezon sa k fè nou bay 11 la fanmi se paske nou sot di sa, gen yon sen ki rele Sen Franswa de Pol k ap fete. Sen Franswa de Pol k ap fete jodi an fanmi yo, youn nan boul ke Sen Franswa de Pol bay se 11 ke l ye. E 11 fanmi yo se yon boul ki gen posibilite pou l arive frape paske san w pa rann kont tou li fè pati. Li parèt sur la croix de la chance. Men li nan pwent premyè kouch. Ok. 11. Donk siveye pou nou 11 plis fanmi yo jodi an. Ok. Nan 3 tiraj. Nan 3 tiraj. Ok. Epi la fanmi si gon grenn boul kraze bank ke n ap pote pou ou jodi an, nan boul favori, ok, pou mete plis kòb, on grenn boul ou pa bezwen konn anyen ankò, n ap soulinye pou met plis kòb, nou gen plis sètitid, nou te di w sa fanmi yo, grenn boul sa w ap jwenn li sou chanèl Choloto Divino. Konsa. Depi w ekri Choloto Divino, Divino, an kreyòl, ok, an espanyòl Choloto Divino, ok, w ap jwenn grenn boul ki kraze bank lan, nou soulinye pou mete plis kòb. On grenn boul. Dayè, si w pa menm gen kòb nan pòch ou, al gade chanèl sa a, ok, se yon chanèl trè espesyal, l ap just ba nou yon grenn boul, li pa bezwen konn anyen ankò, sa pral depann nan ki lotri ke ou pral jwe l lan. Epi brèf, ann pase nan maryaj. Avan menm ke nou pase nan maryaj, pa neglije moute like yo, trè enpòtan, fanmi yo, fè videyo sa pase pi piti, fanmi Choloto yo, fè videyo sa pase pi piti a 200 like. Nou kapab. Nou gade videyo yo, fanmi yo, chif yo pa bay manti, nou kapab. Ann fè, ann moute like yo, ok. Epi abone, pataje. Fanmi yo, wè jodi an la dimanch 2 avril 2023, n ap just bay sèlman 2 maryaj. 2 maryaj ke n ap pote pou jodi an fanmi yo, kenbe pou nou 58 pa 05. Epi dezyèm maryaj, kenbe pou nou 19 pa 11. Men wè la a, fanmi yo, nou pede itilize teknik sa. E teknik sa fanmi yo, lè nou pa t konn itilize l, li konn fè nou mal anpil. Wè lè nou bay yon boul ki gen loupin avèk yon boul pè, toujou siveye loupin nan. Wè 19 pa 11 nou bay, siveye tou pou nou 16 pa 11. Paske fanmi yo, wè ti senp erè sa kapab fè nou kriye. Met dlo nan je nou. E sa k fè n toujou pran leson letan pou n byen eksplike. Nou bay 58 pa 05 nan maryaj, nou bay 19 pa 11, men siveye 16 pa 11, li konn tonbe konsa. Epi kanta e loto 3 chif, ann ale la, 2 plis 0 l ap bay 2, 1 plis 7 l ap bay 8, 9 plis 6, 15, 1 plis 5 l ap bay 6. Apre 2 sa la fanmi, siveye pou nou 250 oubyen 219. Rezon sa fè n bay 219 lan, l parèt sou la corde de la chance. Men li 219, 210, 219, 219, ok? Siveye pou nou 219, 205, 205, 250. Apre 8 sa fanmi yo, siveye pou nou 858. Epi apre 6 sa, siveye pou nou 646, 664. Epi pa la swit, nan konsènan ekstra, si gon grenn ekstra ke n ap pote pou ou, se 646 pa 50. Ok, epi kanta loto 4 chif, n ap pot 2 loto 4 chif. 67 11, oubyen loupin nan, ki se 97 11. Epi pou nou kanpe, 50 11. Konsa n ap kanpe nan loto 4 chif. Kanta bo loto an fanmi yo, siveye pou nou 67 11 epi 19. Fanmi k ap jwe tripèt, fanmi ki konn jwe bo loto sou telefòn yo, fanmi, e si fanmi yo, si n ap kraze yon loto, yon tiraj jodi a, n ap fè 3 lo ladan l, siveye kòd sa pou nou, 67 11 19, 76 11 19, 76 11 91. Ok, ann ale fanmi yo, monte like yo, booste like yo la fanmi, nou konnen nou menm depi nou vle, nou gen pouvwa pou sa. Pou n kraze tout telefòn, pou n moute like, pataje, nou fè l, nou refè l ankò. Abone epi pataje videyo a ak yon fanmi, yon zanmi. Mèsi a chak grenn nan nou ki te rive nan fen videyo sa. Se te boul sa yo maryaj, loto 3, loto 4 sa yo ke n te pote pou jodi an ki se 2 avril 2023. Nou gen randevou fanmi yo a midi 15 pou rezilta jòdja. N ap tann ou anba like, anba live lan pou n kapab konnen kòman rezilta pral ye, pou n kapab konnen, pou n kraze jodi an ki se 2 avril 2023. Babay tout moun, bòn joune, bon wikenn, anfèt bòn semèn pi presizeman, ok, e randevou a midi 15. Mèsi anpil.